Ede mwen pou m kapab grandi chèn nan, pou m kapab grandi kominote mwen an, paske se yon ti kominote mwen gen, mwen ta renmen l grandi, mwen ta renmen ke kominote an grandi, m ta renmen vin pli gran. Ede mwen silvouplè avèk de konsèy pou m kapab fè plis videyo, pou kapab satisfè kominote m nan, konsa tou pou kominote mwen an kapab grandi. Depi w rive sou videyo an, pa ezite fè kòmantè an, kite yon kòmantè, di si se te mwen ki te ou menm Blenda, mwen t ap fè tèl videyo, tèl videyo pi fasil, kenpòt moun silvouplè, te mèt se te youtubè, depi w wè videyo an, silvouplè, si w wè l, ou ouvè l ou fè yon ti koute ladan l, fè sa pou mwen silvouplè. Paske m bezwen grandi kominote mwen an, mwen jis tankou m pa panse ki jan de videyo ke m te ka fè non, plis ke mwen, mwen sèl tou, fè yon videyo sèl tou, yon ti jan konplike lè w pou kont ou pou ap fè yon videyo. Alò m pa konnen ki jan de videyo ke m te ka fè ki te ka plis rive sou kominote pa mwen an. Silvouplè ede m pou m kapab fè de videyo. Ok? Pa bliye. Ok, n ap fè yon ti pale. Gon seri de moun, 5, m ap ba ou 5 rezon ki fè yon moun, 5 rezon ki fè yon moun kapab pran pòz ke l pa renmen sa w ap fè a, pandan ke li menm li ta renmen fè l, li pa kapab. Ou konnen, premye, gon seri de moun li wè w ap fè yon bagay, li pa konn kòman ke pou l abòde l, pou l fè l, e non plis tou, li pa konnen kòman pou l rive sou ou, pou l poze w kesyon, kòman m te ka fè sa. 2, li oblije al pale w mal, li oblije al nonmen non w avèk yon lòt moun, pou l di konsa, ou wè sa entèl ap fè, ou wè sa Blenda ap fè, woy, m pa ka wè fi sa. 3, aprè, lè w byen rann ou kont, w ap wè menm sa l pa t vle w fè a, menm sa l t ap pale w mal pou li an, se li menm l ap fè. 4, E poutan l pa menm ka fè l menm, li pa ka fè l menm, e l ta renmen fè l, li di w konsa ke, li di w konsa ke, o, sa yo se pa moun serye ki fè yo, depi w nan pozisyon sa yo ou pa moun serye, si w ap fè jan de bagay sa yo, ou pa on moun, ou pa nan sosyete, ou hors de société, epi li menm l ap fè menm nan tou. Epi l ta renmen fè l menm jan ansanm avè w, epi l pa kapab. Li pa kapab. Pafwa, se gwo kè, se tankou se gwo venn moun yo genyen, yo tankou, tankou yo gon bagay yo fèt ansanm avè l nan san yo, nan yo menm menm ki enpeche yo ke yo grandi. Paske depi w gen hèn, ou gen gwo kè pou tout sa moun fè, tout sa yon moun fè, ou wè l pa bon, epi ou menm anndan w, ou gen lide pou ta fè l tou, ou ta renmen fè l tou, epi lè moun nan fè l, li deranje w. Sa vle di ke moun nan fèt avèk move bagay la anndan l menm, li nan san l menm, li pa konn kòman pou l te ka, se tankou se yon tostik li genyen nan kò l, paske li fèt ansanm avèk epidemi an anndan l, se sa k mennen l ki fè l pale w mal. Gen pafwa, an 4, gen pafwa lè moun nan pale w mal, li pa ta vle pale w mal, men sa w ap fè an, li ta vle fè l, li pa kapab. Gen moun ki di m rayi entèl, m pa vle wè entèl pou fason l pale, l ap pale w mal. E poutan li menm li pa konn pale ditou, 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 ditou. Li ta renmen pale menm jan ansanm avè w, li pa kapab. Paske e pa tout moun pale, wi, Bondye ouvè bouch nou pou nou pale, men e pa tout moun Bondye mete pou nou gen menm langaj, pou nou pale menm jan, e pou nou gen menm sans tou. Gen anpil moun ki gade moun nan, li gade w sèlman, li gade w, li di konsa, waw, kòman fi sa mache? Manti! Li pa rayi jan w mache a non, li ta renmen gen menm stil avè w pou l elegant menm jan ansanm avè w, pou l enteresant, paske gen fi ki enteresant, gen fi lè l ap mache tankou se ekri l ap ekri, moun nan k ap di, woy, fi sa e gason l ap rale, gad kòman l ap mache, manti! Se pa sa l ta di vre non, nan kè l, anndan l menm, moun ki egoyis lan, Anndan l menm, li santi ke li menm, li ta renmen mache konsa tou, malerezman l pa kapab. Paske lè w, tankou pa egzanp, grann mwen te toujou konn di konsa, e depi w piti pou w aprann mache avèk sandal wo, pou w aprann mete rad sou ou. Wè, depi w ap mete rad sou ou, depi w tou timoun, lè w vin gran, depi w mete yo sou ou, yo fè w byen. Tann pou wè. Se pandan w granmoun w ap mete rad, pandan w granmoun, e lè sa w wè tout moun ap mete rad, ou pa fouti achte rad ki fè w byen. Tout tenten yon moun mete sou li, l ap fè moun nan byen, ou menm li pa fouti fè w byen paske w pa konnen stil ou. Stil yon moun ou grandi avè l. Se depi w piti ou grandi avèk stil ou, ou konnen ki sa k fè w byen, ou wè nan glas, ou gade nan glas. Ou wè ki koulè k ap fè w byen, ou gentan konnen ki koulè, ki sans ou gentan konnen. Men depi se nan granmoun ou vin abiye cheri. E wè w ap wè moun bwòdè. Ou menm w al achte, w al achte rad. W achte rad 300 dola. W achte rad 400 dola. Ou pa fouti gen stil, paske w pa t grandi avè l nan ou menm. Ou pa grandi avè l nan ou menm cheri, ou pa bon sese. Ou k ap fòse fè makak, met talon kikit, ou fè grimèl, ou se si, ou se lòt bò, ou santi ou konn pale, ou se si. Non, ou pa bon. Sa ou achte a pa fè w byen paske ou pa konn stil ou. Ou pa t grandi avèk stil. Ou se yon abitan, ou se yon dekore. Pa gen anyen ou ka fè pou chanje dekore. Depi w gentan fin abitan, ou gentan wè. Tankou gon seri de gason, yo sankoutcha. Paran yo, manman yo ak papa yo. Lè w ap leve yon ti gason, depi lakay ou, fòk ou moutre l, lè w ap ba l manje, met manje l sou tab. Depi w pa moutre ti gason w manje sou tab, depi l te timoun, li vin tounen yon gwo po, yon gwo venn. Fi p ap janm renmen sans li. Bon jan fi p ap janm renmen sans li. Paske l tou gwo po, li tou abitan, li fèt tou mastòk, li pa mele l, li met rad sou li, l bon, se pa mele l, li pa met rad sou li tou, li vag. Anben se konsa, se de menm pou moun nan tou lè w gen timoun ou, aprann timoun ou abiye depi nan piti, mete ti rad sou pitit ou depi nan piti. Wè, ou gen timoun nan depi nan piti, l ap chache mach li, li kòmanse ap chache mach li, konn kòman pou l grandi, pou l leve tèt li, pou l mache sou liy dwat li, pou l konnen. Timoun sa, lè l nan 10 an, w ap, tout moun ap di, wè, gade tifi a, yon demwazèl li ye. Non, se paran ki te moutre l kòman pou l mache. Depi w gon timoun, depi nan bebe, ou sipoze ap moutre timoun nan kòman pou l abiye. Epi timoun sa, wè, timoun nan, depi nan bebe w ap mete rad sou li, nan 4, 5 an, l gentan konnen kisa l vle mete. Gen moun ki di se timoun nan, se jan granmoun li ye, timoun nan pa sipoze chwazi rad pou l mete. Men wi, li gen chwa l. Li gen chwa l, li paske l gentan konnen kisa k fè l byen, ki koulè ke l renmen. Ou wè timoun nan depi nan 4, 5 an li gentan konnen, li ka di, wi m renmen jòn, wi m renmen wouj. Li gentan konnen paske li gentan gen stil li deja, paske li gentan grandi avè l nan san l lan. E pa pandan li fin granmoun, li fin gen 30, 40 an, li pral mete rad kounye a, ap achte chak gwo vye talon kikit mete, li pa konn ak ki rad pou l met talon kikit, ak ki rad pou l met sandal pla. Li pa konnen bagay sa. Tout sa l foure sou li, met yon talon kikit 17 wotè nan pye l, san l pa konnen si l ap fè l byen, si l p ap fè l byen, li pa konnen kòman pou l mete pou l al legliz, ki koulè pou l mete pou l al legliz, ki koulè pou l mete pou l al nan antèman, ki koulè pou l mete pou l al nan maryaj,